Nan fwaye kretyen, se la legliz la dwe kòmanse avan. Men fwaye yo byen mache, legliz yo ap vole pi byen. Men pou l byen mache, fòk se Jezi k ap dirije fwaye sa a. Si ou ta vle mande lanmou, nou ta vle kwè ansanm. Fwaye nou beni, nou respekte mari, se zafè deyò, mezanmi ou kontan nou an. Fwaye nou beni, nou respekte madanm, nou se pa pale, pou mwen sa mwen fè, yo pa jwe kon egzanp. Jèn fi, jèn gason, ap fwaye fò mande Bondye avan. Lè konnen ou pa kretyen, ou pa fouye men pran konsa. Ou gen yon Sara, èske w aksepte ou menm pou Abraram? Jèn fi, ou gen Abraram, èske ou menm se yon Sara? Fwaye nou beni, respekte mari, se zafè deyò, mezanmi ou kontan nou an. Fwaye nou beni, respekte madanm, se pa pale, pou mwen sa mwen fè, yo pa jwe kon egzanp. Fwaye nou beni, respekte mari, se zafè deyò. Fwaye nou beni, respekte madanm, zanmi se pa pale, pou mwen sa mwen fè, yo pa jwe kon egzanp. Gras e pè Bondye bay la avèk nou tout. E nou kontan anpil e rejwi e pou nou antre lakay ou. E nou gentan swete w byenveni nan emisyon Edikasyon Familyal. Edikasyon Familyal ki gentan rantre lakay ou. E nou swete pataje live lan afin ke pou plis moun kapab viv sa ki pral pase aswè a la. E sa w te wè yè swa a pa t anyen, aswè a se la tout bagay yo pral pale. Bondye beni w e nou swete w byenveni. Gen anpil gason ki pa ka gen fwaye paske yo chanèl. Jan w chanje chemiz sou do, ou pa dwe chanje mwen konsa. Lè ou fin marye, se pa lè pou wè madanm pa gen bèl fanm. Li mal achte chavite, ou wè manman li se zòtèy. Yon dènye konsèy pou tout mari ak madanm k ap koute m la, genyen yon bagay pou tout pa mete pwoblèm nan fwaye. Pwoblèm anba dlo, madanm kouche nan chanm, mari nan salon. Li enfòmatik, vèsè 14 chanje konti. Fwaye nou beni, respekte mari, se zafè deyò, mezanmi ou kontan nou an. Fwaye nou beni, respekte madanm, zanmi se pa pale, pou mwen sa mwen fè, yo pa jwe kon egzanp. Yon fwaye kretyen, se la legliz la dwe kòmanse avan. Lè fwaye yo byen mache, legliz yo ap vole pi byen. Men pou l byen mache, fòk se Jezi k ap dirije fwaye sa a. Si ou ta vle mande Jèn fi, jèn gason, n ap marye kòman ki Bondye avan. Lè pou yon bon kretyen, ou pa fouye men pran konsa. Ou gen yon Sara, èske w ap fè priye ou menm pou Abraram? Jèn fi, ou gen Abraram, èske ou menm se yon Sara? Gen anpil gason ki pa ka gen fwaye paske yo chanèl. Jan w chanje chemiz sou do, ou pa dwe chanje fi konsa. Lè ou fin marye, se pa lè pou wè madanm pa gen bèl fòm. Li mal ache chapito, wè kòman li dezòde. Yon dènye konsèy pou tout mari ak madanm k ap koute. la. Genyen yon bagay toujou k ap mete pwoblèm nan fwaye. Pwoblèm anba lakou, madanm kouche nan chanm, mari nan salon. Ap limen kouvèti, sa k fè sè pa t chanje kondwi. Nan fwaye nou beni, madanm respekte mari, negosye zafè pou yo, demen mari w pantalon an. Se fwaye nou beni, mari respekte madanm, fè pantalon kalòt sou pye, kòman sa menm se pa pale, sa pou mwen sa mwen fè, yo pa jwenn bon egzanp. Gras e pè Bondye bay la avè w, e nou salye nou, e dans le bon nom de Jésus, e nou kontan pou nou rantre lakay ou, e pou emisyon edikasyon familyal, e silvouplè pataje live lan, e afin ke pou yon lòt moun kapab viv, e sa k ap pase la. E nou kontan e rejwi pou nou kapab rantre lakay ou. Ke pè Bondye bay la avè w. Pa bliye, kòm nou gentan mete l nan ekran an, e solisyon pou pwoblèm nan maryaj la. Kolosyen 3, vèsè 13. E n ap frape e pandan nou n ap kòmanse toutalè pou la glwa de Dye. Kòman ou ye? Kòman ou pase e moman yo? E bò kote nou se trè byen avèk Jezi. An nou kontinye beni a mizik lan epi tou pandan nou pral kòmanse. Yon fwaye kretyen, se la legliz la dwe kòmanse avan. Lè fwaye yo byen mache, legliz yo ap vole pi byen. Men pou l byen mache, fòk Jezi ka dirije fwaye sa. Si ou ta vle mande lanmou, ann fè kwen ansanm. Fwaye nou beni, madanm respekte mari, negosye zafè pou yo, demen mari w pantalon an. Se fwaye nou beni, mari respekte madanm, fè pantalon kalòt sou pye, kòman sa menm se pa pale, sa pou mwen sa mwen fè, yo pa jwenn bon egzanp. Jèn fi, jèn gason, k ap marye fò w marye Bondye avan. Lè w konnen w pa kretyen, ou pa fouye men kò w konsa. Ou gen yon Sara, èske w aksepte ou menm pou Abraram? Jèn fi, ou gen Abraram, èske ou menm se yon Sara? Fwaye nou beni, madanm respekte mari, negosye zafè pou yo, demen mari w pantalon an. Se fwaye nou beni, mari respekte madanm, fè pantalon kalòt sou pye, kòman sa menm se pa pale, sa pou mwen sa mwen fè, yo pa jwenn bon egzanp. Se fwaye nou beni, madanm respekte mari, negosye zafè pou yo, demen mari w pantalon an. Se fwaye nou beni, mari respekte madanm, fè pantalon kalòt sou pye, kòman sa menm se pa pale, sa pou mwen sa mwen fè, yo pa jwenn bon egzanp. Gen anpil gason ki pa ka gen fwaye paske yo chanèl. Jan chanje chemiz sou do, ou pa dwe chanje fi konsa. Lè ou fin marye, se pa lè pou wè madanm ou gen bèl fòm. Li mal achte chaviko, wè kòman li se Yon dènye konsèy pou tout mari ak madanm k ap koute m la, bliye yon bagay ki tout tan mete pwoblèm nan fwaye. Pwoblèm anba dlo, mari kouche nan chanm, mari nan salon. Li gen pou se fè se pa tan chanje kondwi. Nan fwaye kretyen, se la legliz la dwe kòmanse avan. Lè fwaye yo byen mache, legliz yo ap vole pi byen. Men pou l byen mache, fòk se Jezi k ap dirije fwaye sa. Si ou ta vle mande lanmou, nou pa ka fè pwen ansanm. Fwaye nou beni, respekte mari, zafè yo, mezanmi pantalon an, fwaye nou beni. Gras e pè Bondye bay la avè w, e nou salye w yon lòt fwa ankò, e nou gentan swete w byenveni nan emisyon nou, e nou salye chak moun ki gentan la anba live lan, e nou salye frè Joël ki la avèk nou, dyak nou, e kòman sa va kote w frè Joël, e kòman sa ye, e nou salye chak moun ki gentan la, ki gentan konekte avè nou. E pa bliye nou nan pwogram, e m pa ta di nan emisyon edikasyon familyal, sètadi nan e sou paj sa nou fòme e madanm ak mari e pou yo konnen kòman pou yo viv, nou fòme w e pou konn kòman pou konpòte dan la sosyete e nou fòme w pou konnen kòman w kapab gen yon ekonomi, yon ekonomi meyè. Nou salye nou tout e nou gentan di ke pè Bondye bay la avè yo. Gen anpil gason ki pa ka gen fwaye paske yo chanèl. Jou chanje penis piga ou pral gen chanje fi konsa. Lè ou fin marye, se pa lè pou wè madanm pa gen bèl fòm. Li mal ache chapito, wè fanm li se bòdèl. Yon dènye konsèy pou tout mari ak madanm k ap koute la, genyen yon bagay tout k ap mete pwoblèm nan fwaye. Pwoblèm anba dlo, madanm kouche nan chanm, mari nan salon. Li Korentyen 5 vèsè 14 chanje kondwi. Nou lapriyè e. M panse nou gentan fè tout demach e nou gentan fè tout demach, mentnan nou pral lapriyè pou nou kapab kòmanse pou laglwa de Dye. E an nou lapriyè, Dye damou, Dye pafwa sen, nou di ou mèsi e mèsi pou gras ou, pou amou, pou fidelite ou. Mèsi paske ou te gen, te kanpe avèk nou pandan e jounen an, Seyè, nou beni non ou, nou egzalte non ou, Seyè, pou e gras ou, pou amou ou e pou fidelite ou, Seyè. Nou envite ou kapab pran premye pa e nan sa nou pral di la yo, nan sa nou pral degaje la yo, Seyè. Padone nou de peche nou yo, padone nou de inikite nou yo, de chanalite nou yo, men fè nou gras. Men nou envite ou, Papa, nou envite ou pran kontwòl. Enben, tout moun ki sou paj nou, tout moun ki ap tande nou, ki pral tande nou, beni yo. Nou prezante chak fwaye nan men ou, chak moun ki gen tan an fanmi nan men ou, chak moun ki fiyanse, ki renmen, yo tout nan men ou, Seyè. Yo bezwen yon fason, yo bezwen konnen kòman pou yo viv, paske viv avèk moun se pa yon bagay ki osi fasil, men nou kwè avèk pwisans ou, avèk gras ou, ebyen y ap kapab viv byen avèk mari a, y ap kapab viv byen avèk madanm nan. Avèk nou, kache nou, o non de Jezi nou priye w. Amèn e amèn. Bondye beni nou e nou salye nou dan le bo non de Jezi e nou kontan e rejwi pou nou la ansanm avè w nan emisyon edikasyon familyal. Pa bliye, ebyen emisyon sa fèt chak e samdi di kote de 8 è e chak dimanch di kote de 8 è e nan emisyon edikasyon familyal e ki travay nou, ki wòl nou, nou ede w a viv byen a mari w e nou ede w a viv byen a madanm ou e ou menm ki pral marye ebyen ki gen fiyanse ebyen ki gen mennaj jan ou te kapab di l la ebyen l ap ede w pou konnen lòske w an fwaye kòman ou kapab viv a madanm ou. Poukisa? Viv avèk moun se pa bagay ki janm fasil e pa yon bagay ki fasil menm labib konnen viv avèk moun se yon bagay ki totalman trè trè difisil sitou pou ay viv avèk yon fi ke nou toujou di sa kòm repetisyon yon fi ou pat rekonèt ki sou leve nan yon milye e ki leve nan yon lye, ki leve nan yon lòt andwa ke w pa t leve, ki resevwa yon edikasyon ke w pa t resevwa, ki resevwa yon fòmasyon ke w pa t resevwa, pou viv avèk fi sa, monchè, sa mande anpil disiplin. Pou viv avèk nèg sa, sa mande anpil disiplin. W ap wè, ebyen, i gen fwaye, i gen fanmi ki kraze pou yon senp ti bagay. Sa k fè yo kraze? Se paske yo pa fòme. Yo pa konn kòman pou yo viv e kòman pou yo konpòte. Men nou menm, e kisa nou fè? Nou ede w a metrize w. Nou ede w a konprann mari w. Nou ede w a konprann madanm ou. E nou ede w a konprann fiyanse w. Se sa fè, e pou sipòte nou de travay sa n ap fè a, pa gen lòt fason ou kapab sipòte nou, se pataje live lan, like paj lan, e fè kòmantè, e konsa w ap ede nou avanse avèk travay ke n ap fè a. Metenan nou kontan anpil pou n la. Nou salye chak moun ki gentan la anba live lan, ki fè Bondye bay la avèk ou. M pa konnen si nou tande m byen, e si nou pa nou tande m byen fè m konnen, si nou pa tande m byen tou, e fè m konnen. Ban m yon kòmantè pou nou di m èske nou tande m byen. Ban mwen. Ok, son an manke nòmal. E m panse se ta di m son an manke nòmal. Èske son an twò ba osnon e kijan son an ye menm? Na fè m konnen. E frè Jamenson m konnen w ap swiv mwen la, w a di m kòman son an ye. Èske son an bon osinon son an manke bon? E na di m kòman sa ye. Bondye beni nou. Si l pa bon fè m konnen, si l bon fè m konnen paske nou la n ap travay pou ou. E se pou ou n ap travay, e si toutfwa pwodui a pa bon, nou p ap ka prezante l, e si l bon, e n ap prezante l. E m panse, e n ap travay pou wè kòman sa kapab avanse. Nou gen operatè e Javenson la k ap fè yon jan pou jere nou la, paske nou gentan gen yon oditè ki di la, e son an manke bon. E m panse, e n ap travay nan sa pou nou wè kòman e son an kapab yon jan nòmal. Mentnan, e n ap avanse, e pa bliye, nou te wè ansanm avèk e solisyon pou pwoblèm nan maryaj la. E nou te jwenn anpil tèm, e nou te wè anpil bèl bagay anndan sa. E nou gen e moun ki poze nou kesyon tou. E nou pral eseye a reponn kesyon yo poze nou yo. Mentnan, pa bliye nou gen yon tèks de baz, li soti nan Oze chapitre 3. E tèks donk ke nou gen, e si toutfwa ou ta vle obteni, kenbe, ebyen w ap jwenn li nan Kolosyen 3 dans le verset 13. Kolosyen 3, vèsè 13. Objektif nou aswè a, kòm nou te di w yè swa, se moutre w lòske moun ak moun ap viv, ap toujou gen ti pwoblèm. Men nou bezwen fè tout sa nou kapab pou nou kapab amelyore, ebyen, vi familyal nou. Fè tout sa nou kapab pou nou kapab rezoud sa. Viv avèk moun, mwen toujou di nou sa, se pa bagay ki osi fasil. Mentnan, yè swa nou te wè tou, lè madanm nan pa vle soumèt. Nou te wè sa anpil an lon e an laj, lè madanm nan pa vle soumèt. Otomatikman madanm nan pa vle soumèt, sa kapab pwodui, ebyen, de, ebyen, andikap, de pwoblèm anndan fwaye a, lòske madanm nan pa vle soumèt. E nou te di medam yo, yo dwe soumèt e anba mari yo, e mari yo tou bezwen respekte madanm yo. Nou te wè tout sa yo. E mentnan, aswè a nou pral wè lè mari a pa pran responsabilite l. Lè mari a pa pran responsabilite l. Tout sa yo se son de, ebyen, pwoblèm nou kapab jwenn nan, ebyen, fwaye a. E n ap ale rapid e pou laglwa de Dye. Mentnan, e bon konprann yon fanm fè kay li mache byen. Tande sa byen medam k ap tande m la. Bon konprann yon fanm fè kay li mache byen. Men yon fanm sòt ap kraze kay li a pwòp men l. Waw! Sètadi mè frè e sè e zanmi m yo e moun k ap tande m atravè YouTube, Facebook, e tande sa, e medam ke m renmen anpil yo, mesye ke m renmen anpil yo, ebyen Labib di m konsa ke e. Konprann? Sètadi ke e. Ok, m panse n ap ale kounye a, e yon moun ki di nou bese mikwo a, e m panse nou desann mikwo a la, e n ap wè kòman sa ye la, nou eseye desann mikwo a la. E m pa konn kòman sa ye, e èske nou tande mye kounye a la menm? Sètadi, mè frè e sè, e se konsa sa e toujou ye, se konsa sa toujou ye, e mwen swete ke nou byen kopye m e nou tande m la. Si toutfwa nou manke tande m byen, nou wè yon bagay ki pa bon, e fè m konnen. Mentnan, nou di konsa ke lè mari a pa pran responsabilite l, otomatikman, mari a pa pran responsabilite l, enben sa konn pwodui, enben dè pwoblèm e dè andikap tou pou, enben fwaye a pa mache byen. Èske m la kounye a komè? Komè wa di m si toutfwa mwen la kounye a la menm. Si toutfwa w wè m la, ebyen wa fè m konnen. Alelouya! E m kontan e mwen la. E m panse yon jou n ap rive kanmenm. Mwen branche wi la. Ok, mwen branche wi sèvitè. Bondye beni w. An nou avanse, an nou avanse. E m pa bliye m gen kesyon wi ki yo te poze m e nou pral reponn tout alè la. E èske tout bagay anfòm frè Jamenson? Di m non. E m panse se DJ nou, aprann se nèg k ap pran bouton an. Ou kapab vin emisyon la, w a di m frè Jamenson si tout bagay oke. E èske fanatik mwen tout bagay oke, fè m konnen. Mentnan n ap ale, n ap avanse, e n ap avanse. E mwen di konsa ke lè mari a pa vle pran responsabilite, sa nou te wè li. Mentnan nou di konsa, yon fanm ki gen bon konprann, se la n te, bon konprann yon fanm fè kay li mache byen. Men yon fanm sòt ap kraze kay li ak pwòp men li. Daprè Pwovèb chapitre 14, dans le verset premye. Sètadi ke yon fanm ki sòt ap kraze kay. Kounye a nou pral poze nou kesyon, kòman yon fi kapab sòt? Konprann? Ebyen, yon fi ki sòt, se yon fi ki pa gen bon konprann, yon fi ki pa gen sajès, yon fi ki pa gen renmen, yon fi ki pa gen renmen, yon fi ki pa gen sajès, yon fi ki pa konn jan pou l viv a mari li. Ebyen, Labib konsidere l nan Pwovèb chapitre 14, dans le verset premye, se yon fanm ki sòt li ye. Aswè a, m pa ta swete ou menm ki fanatik emisyon edikasyon familyal pou sòt, men okontrè m ta renmen se yon fanm ki entèlijan ke w ye. Mentnan, si mari w pa pran responsabilite l kòm gason, ou kapab kraze fanmi lan nan plizyè fason. Tande byen, mwen di w, si mari w pa pran responsabilite l antanke gason, ou kapab kraze fanmi lan nan plizyè fason. Ebyen, devwa w, ebyen, li gen 3 fason ou kapab kraze fanmi lan. Premye bagay ou kapab kraze fanmi lan antanke madanm, tande wi, antanke madanm, lòske mari w pa pran responsabilite l, gen 3 fason ou kapab kraze fwaye a. Premye fason an, nou di w, ou ka pale de sa ak yon, ou ka pale sa avèk yon lòt moun. Otomatikman ou pale sa avèk yon lòt moun, ebyen lòt moun nan di sa an kachèt la, li pral rele yon lòt moun li di sa, li pral rele yon lòt moun li di sa, ebyen lè w pa kwè, ebyen bagay la, ebyen pran lari, bagay la pran lari. Sètadi ke gen yon bagay w ap, yon bagay mari w fè w e madanm ou fè w, ebyen se pa e. Tande m tande, ban mwen yon ti bagay la wi. Ok, trè byen, n ap reponn kesyon sa talè, e pa gen pwoblèm, mwen wè kesyon la wi, e Wilguens, Wilguens Louissaint, mwen wè kesyon lan, toutalè m ap reponn li, ban m fin finalize sa pou m kapab reponn ou. Bondye beni w. Tout moun ki gen kesyon, sijesyon, e. Ok, li. Ban mwen li gen mal, ok. Ok, trè byen, pa gen pwoblèm. E m panse n ap travay pou n avanse la, e eskize, ou konnen. E mentnan, n ap reponn kesyon an toutalè, eskize. Mentnan, e n ap avanse, nou di konsa ke si mari a pa pran responsabilite l kòm gason, e gen 3 fason, ebyen ou kapab kraze, ebyen fwaye w la antanke fi, antanke madanm ak mari. E n ap pral wè 3 fason sa yo. Premye bagay nou di se ou ka pale sa ak lòt moun. Sètadi lòske mari w ap mal viv avè w, madanm ou ap mal viv avè w, ebyen ou kapab pale sa ansanm avèk lòt moun. Èske li bon si mari w ap ba w defo kabann pou w ap plede di tout zanmi w sa? Èske se yon bon bagay pou fè? Konprann? Èske se yon bon bagay? Èske si madanm ou ap ba w defo kabann pou mache di a tout moun. Èske se yon bon bagay? Èske si mari w ap mal viv avè w, ap mal konpòte avè w, ebyen w oblije mache di sa a tout moun, e di sa nan, e pibliye sa pa WhatsApp, pibliye sa pa Facebook, etsetera? Non! Men sèl sa mwen konseye w kapab fè, si toutfwa e mari a ap mal viv ansanm avè w, madanm nan ap mal viv avè w, ebyen si w wè l pa vle chanje, l pa vle korije, kisa w kapab fè? Ebyen w kapab al kote yon òm de Dye, tankou la nou menm nou se yon òm ki travay espesyalman si la fami, gen yon bagay k ap travèse w ak mari w, ou santi w pa ka jere l, e mari w pa ka konprann ou, ebyen w ka rele m ou ede m, ou di sèvitè ede m, ou ka rele pastè ou di ede m. Men se pa nenpòt moun pou al rakonte sa k ap pase lakay ou, se sa m vle fè w konprann. Ebyen, lòske w al rakonte nenpòt moun sa k ap pase lakay ou, ou riske pèdi mari w. Pa egzanp, w al prezante a, ou gen yon zanmi w, ou gen yon jèn fi ki zanmi w. Pandan w gen yon jèn fi ki zanmi w, ebyen w al esplike l tout sa k ap pase lakay ou. Ebyen ou konnen zanmi sa souvan fwa li konn pran mari w nan men w. Souvan swa, souvan fwa zanmi sa konn renmen mari w, epi y ap ba w vye konsèy pou w kapab kite mari w pou l pran mari a nan men w. Sètadi lè w gen yon pwoblèm, ebyen pa bliye lè w gen yon pwoblèm, se ou kapab pataje l a yon moun wi, men se pa avèk nenpòt moun pou pataje l. Ou dwe pataje avèk yon moun ki gen matirite, yon òm de Dye, yon fanm de Dye, yon moun ki p ap vann ou, yon moun ki p ap mete koze w nan lari. Sètadi nou di konsa, lòske mari w pa pran responsabilite l antanke mari, ebyen nou di w konsa ke gen 3 fason ebyen ou kapab jere sa, gen 3 fason ou kapab aji, gen 3 fason ou kapab pale, gen 3 fason ou kapab reyaji. E nou pral wè 3 fason sa ou kapab reyaji a, èske yo ideyal, èske yo bon? Ebyen si fwa yo bon ou pral wè, si fwa yo pa bon ou pral wè. Èske li bon lòske mari w fè yon bagay ki pa bon pou ale e pou ekri sa e pa Facebook, pou ekri sa e pa pwofil ou, pou ekri sa pa imo, pou ekri sa pa Instagram? Pa egzanp, gen moun nan depi yon pwoblèm a mari l, Facebook gentan konn sa. Non madam! Non madam, se pa tout pwoblèm ou gen a mari w, ebyen pou gentan vann mari w pa Facebook. Oh, ou anraje madanm, se pa tout bagay ou gen a mari w pou gentan ebyen avili mari w sou Instagram, avili mari w sou pwofil ou. Non! Sètadi lè mari w gen yon pwoblèm ansanm avè w, ou bezwen chita a mari w, ebyen pou nou rezoud pwoblèm nan k ap pase a. Men lè w gentan gaye sa sou Facebook, kòman w ap santi w? Wè kòman mari a pral santi l? Lè w gentan gaye sa sou pwofil ou, lè w gentan gaye sa sou Instagram, kòman w ap santi w? Kòman mari a pral santi l? Sètadi, mè frè e sè, pa bliye mwen di w gen yon bagay k ap travèse lakay ou, ou wè w pa ka jere l, ebyen mari w pa ka jere l, ou ka rele yon òm de Dye, ou ka rele yon fanm de Dye. Ebyen ou ka rantre dan lapriyè e pou rezoud sa k ap travèse w la. Ebyen sa k ap pase la? M panse n ap avanse e n ap avanse pou la glwa de Dye e n ap avanse e pou la glwa de Dye e m panse talè n ap gen chans pou nou pran e kesyon, sijesyon si yon fwa li genyen. Mentnan n ap avanse pou ou menm. E nou di w premye pas ou kapab kraze e fanmi ou, lòske mari w pa pran responsablite antanke fanm, ou kapab pale sa avèk ebyen lòt moun. Dezyèm nan, ou ka pran dwa chèf ou sou li. Konprann, ou ka pran dwa chèf ou sou li, depi lò ou pran pòz se chèf ou ye, mari w pa ka pale w, ebyen sa w fè w fini, eksetera. Konprann? E twazyèm bagay, ou ka ebyen felisite l sensèman chak fwa li fè yon ti efò. Ou kapab ebyen, tande wi, mwen di w sa, ou kapab, e twazyèm bagay la, ou kapab felisite l sensèman chak fwa li fè yon ti efò. Waw! Si ou chwazi youn nan de premye posibilite yo, se sèten w ap kraze kay ou ak pwòp men ou. Waw, madanm marye, mesye marye k ap koute m la, e depi w itilize sa yo, ebyen ou gentan ap kraze fwaye ou. Depi w itilize sa yo, ebyen ou gentan ap kraze, ebyen fwaye ou avèk pwòp men ou. Pa egzanp, si toutfwa ou lage pa, ou lage, ou al pale koze a lòt moun, ou al pale, ou al lage bagay la sou YouTube, sou Facebook, ebyen ou pale, lage bagay la sou pwofil ou, ebyen kisa yo di nou, ebyen ou kapab, ebyen kraze, ebyen fanmi ou avèk pwòp men ou. Men li di konsa, ann ale wè, men li di, avèk pwòp men ou. se sèten w ap kraze kay la avèk pwòp men w. Men, si ou chwazi twazyèm posibilite a, ki se, a chak fwa l fè yon bagay ki byen, ou felisite l, ou ankouraje li, ou ankouraje li, ebyen chak fwa l fè yon efò ou ankouraje li, se ebyen se restore w ap restore ebyen fwaye w. Men, si ou chwazi twazyèm posibilite a, w ap fè maryaj ou mache byen. Sètadi aswè a, ebyen nan twa posibilite nou sot esplike w yo, premye posibilite a, lè mari w fè yon bagay, ou kapab vann li a yon lòt zanmi w, e ou kapab vann li pa YouTube, ou kapab vann li pa Facebook, ou kapab vann li pa Instagram, ou kapab vann li pa pwofil ou. Dezyèm posibilite a, ou kapab pran pòz ou chèf sou li, ou kapab pran pòz li, tout sa l di w pa gen valè, ou pa ba l valè, li pa ka pale w, ou pran pòz otoritè w sou li. Ebyen, e twazyèm bagay la, ebyen ou kapab fè, a chak fwa li fè yon bagay ki bon, ebyen ou felisite l pou efò a li fè a. A chak fwa l aji byen, ou di cheri, waw, m renmen sa wi jodi a, ou te byen aji avè m. M renmen sa wi cheri, ou te byen dòmi avè m. M renmen sa wi cheri, ou te pote kado pou mwen. Mwen renmen sa ou te ban m manje. Mwen renmen sa ou te di m mèsi. Ebyen se twazyèm posibilite w itilize, ebyen se ranje w ap ranje ebyen fwaye ou. Ebyen lè sa a w ap gen yon maryaj, maryaj ou ap mache byen. Pou anpil gason, respè madanm yo gen pou yo gen plis enpòtans pase lanmou. Waw! Sa di w, si anpil gason konprann sa, e anpil gason k ap tande m la yo konnen sa, anpil fi k ap tande m la konprann sa tou, ebyen ou renmen madanm ou se lòske madanm ou gen respè pou ou. Kòman ou kapab, kòman madanm mwen ka fè renmen m nenpòt ki bagay mwen gen ansanm avè l, ou wè li gentan mete, li gentan ekri sou Facebook pou moun kòmante. Li gentan mete l sou Instagram pou moun kòmante. Li gentan mete l sou pwofil li pou moun kòmante. Èske madanm mwen renmen m? Non! Madanm mwen pa renmen m. Madanm mwen pa renmen m. Èske aprè lè madanm mwen fin fè m sa, li fin lage m nan lari, li fin lage tout, tout moun vin konnen sa k ap pase mwen menm avè l? Èske m gen lanmou pou mari m? Èske lè mari m konn sa, mari m ap santi l byen, mari m ap santi l alèz? Non! Mari m p ap santi l byen, mari m p ap santi l alèz non plis. Konprann, men, si toutfwa m te gen ti pwoblèm a mari m, mwen te chita avè l, nou te rezoud pwoblèm nan, osinon, mwen te rele yon òm de Dye de konfyans, yon fanm de Dye de konfyans, aprè nou fin fè tout dyalòg, m wè mari m pa ka konprann, ebyen, chita e rezoud pwoblèm nan, ebyen, n ap toujou gen menm lanmou, ebyen, sa p ap twouble. Ebyen, anpil gason, anpil fi yo renmen respè ke lanmou. Ebyen, si w pa respekte m, ou pa ka di w gen lanmou pou mwen. Anwèl wap pere di cheri m renmen w, cheri m renmen w, cheri m renmen w. Men èske w respekte cheri an? Si w pa respekte cheri an, ebyen, sèten si ke ou pa renmen cheri a. Sètadi ke se avan ou di w gen lanmou pou mari w, se a chèche gen respè pou li, chèche respekte l, ebyen, avan. E si w respekte m, w ap montre m lanmou ke w gen pou mwen an. Si w pa respekte m, ou pa gen lanmou pou mwen. Ou p ap toujou dakò ak mari w sou tout bagay. Lè konsa, nou toulede ap toujou, nou toulede ap toujou bezwen pale sou sa nou pa dakò yo. Daprè Pwovèb 18 nan le vèsè 13, ebyen, se pa tout bagay mari w di w ap dakò avè l, se pa tout bagay madanm ou di w ap dakò avè l, men sa w pa dakò a mari w, sa w pa dakò a madanm ou, kisa w ap fè? W ap rele mari w chita ansanm avè l, nou chita sou tab, n ap manje, n ap bay blag, n ap dyaloge epi w rezoud sa, ebyen, ki gen pou rezoud yo. Ou rezoud sa, ebyen, ou dwe rezoud yo. Sètadi ke ap toujou gen difikilte, ap toujou gen pale mal, ap toujou gen pwoblèm k ap pase nan mitan nou. Ebyen, lòske pwoblèm sa yo vini antanke madanm ak mari, ebyen, se chita pou n chita pou n rezoud yo. Li di konsa, ebyen, lè konsa, nou toulede ap bezwen pale sou sa nou pa dakò yo. Lè youn pa ka konprann lòt, lè mari w fè yon bagay ou pa konprann, lè madanm ou fè yon bagay ou pa konprann, ebyen, kisa nou toulede bezwen fè? Nou bezwen chita ansanm pou nou bwase ide. E lòske nou bwase ide, n ap pran sa ki bon. Daprè Pwovèb 18, vèsè 13. Men pawòl ou di ak fason ou di yo ap fè swa ou kraze maryaj ou oubyen fè l byen. Tankou jan ou pale, ebyen kapab fè maryaj ou ale swa li kapab kraze maryaj ou, ebyen li kapab fè maryaj ou mache byen. Nan fason ou pale antanke madanm, ou ka kraze maryaj ou. Nan jan w pale mesye ou ka kraze maryaj ou, men nan jan w pale ou kapab rezoud maryaj, ou kapab fè maryaj ou mache swa e byen. Pa bliye kisa Labib di, yon bon pawòl dous kalme yon moun ki an firè, an firè. Pa bliye, E mwen te voye mesaj sa, m te pataje l nan, a nou menm, m ap di l sa. Ebyen, gen yon prensip, yon règ familyal, li di konsa, céder le pas. Lè w wè madanm ou moute, ou desann. Lè w wè madanm ou, mari w moute, ou desann. Sètadi, si toutfwa mari a moute, ou moute tou, ebyen nou pral fini pa goumen. Nou pral fini pa skandal. Nou pral fini pa voye kout pye, voye kout pwen. Depi w wè mari w ògeye, y ap joure, y ap joure, fè silans. Ou wè mari w ap joure, y ap joure, ou menm madanm, fè silans. Ou menm mesye, lè w wè madanm ou ap pale anpil, si w te la, ou deplase, ou tann san l frèt. On sèl frèt, n ap rezoud. M ap di w sa aswè a, nan emisyon edikasyon familyal, pa gen anyen k ka rezoud nan bri. Pa gen anyen k ka rezoud nan diskisyon. Pa gen anyen k ka rezoud nan pale anpil. Men tout sa k ap rezoud, ap rezoud nan lapè, nan renmen, nan dousè. Aprann rezoud pwoblèm ou a mari w la. Aprann rezoud pwoblèm la a madanm ou avèk dousè. Lè madanm ou fache, kite l, kite l poze w. L ap pale w pa okipe l. Lè mari w fache, l ap pale w pa okipe l. Lè l fin pale, l pale, l pale, l pale, l pale, lè w wè san l frèt, kounye a ou di cheri, sa w te gen konsa? Manmi, sa w te gen konsa? Papi, sa w te gen konsa? Enben depi san l frèt, epi n ap ka rezoud sa pou n rezoud la. Èske nou la avè m? Èske n ap beni ansanm avèk mwen? Sètadi ke se konsa sa ye mes frères et sœurs. Oubyen, ebyen, frè yo p ap ka mache byen si toutfwa, ebyen, lè madanm ou moute, ou moute, lè l desann, oubyen lè mari w moute, ou moute, ebyen, frè yo p ap ka mache byen, se konsa w ap fonksyone. Li sa pou mwen ansanm avèk mwen, Pwovèb chapitre 21 vèsè 9, Pwovèb 27 vèsè 15 a 16. Di sa ki kapab, ebyen, e sa ki kapab rive w lòske w ap aji mal a mari w, ebyen, sa k kapab rive w lòske w ap aji mal avèk madanm ou. Amèn. Li di konsa, e l ap pi fasil pou w rive jwenn sa ou vle a, sa vle di, ou p ap fin genyen yon mari ki fin konprann ou nan tout bagay. L ap difisil pou w jwenn sa w ap chèche nan men mari w la. L ap difisil pou w jwenn sa w ap chèche nan men madanm ou la, paske l ap totalman difisil pou mari w konprann ou nan tout entegralite. L ap totalman difisil pou madanm ou konprann ou nan tout entegralite. Mari w p ap ka konprann ou nan tout entegralite. Madanm ou p ap ka konprann ou nan tout entegralite. Ebyen, youn bezwen rantre nan lòt, ebyen, ofireyamezi, len ap konprann lòt. N ap pran ti poz mizikal pandan nou gen kèlke kesyon n ap pral pran pou nou rantre nan dezyèm pwen an. Bondye beni nou. Si gen kesyon, sijesyon, n ap pran pandan n pral antre nan dezyèm pwen, pandan m pral revize kèlke kesyon e pou la glwa de Dye. Ya, e nou pral revize kèlke kesyon e pou nou wè si nou ka avanse. N ap kòmanse anba e pou nou kapab moute. E nou salye frè Emmanuel ki ansanm avèk nou nan emisyon Edikasyon Familyal. Ke pè Bondye bay la avèk ou sèvitè. E nou salye tout moun ki anba live lan. E nou gen yon sèvant ki poze nou kesyon e m panse trè byento nou pral eseye reponn yo. Ebyen nou gen wi, e bon nou p ap site non, nou p ap site non. Mwen marye ak madanm mwen. Ok, trè byen, m ap Mwen marye ak madanm mwen. Mwen gen frè ak sè, li gen frè ak sè, ak frè tou. E mwen gen frè ak sè, li gen frè ak sè. Li toujou ap panse pou m antre fanmi li youn pa youn. E pa m yo li pa janm pale de yo. Èske m ka dakò bagay sa a? Tandike lè m t ap antre madanm mwen, se mwen sèl ki te antre l, rantre l. Pa t gen pèsonn, pa t gen pèsonn, pa t gen pèsonn, ann ale, pa t gen pèsonn ki te depanse menm yon pèso. Si pou l ta antre yon fanmi se si m vle. Men li pa ka ap fè pwojè pou l antre fanmi li san m pa di anyen nan sa. Waw! Se yon gwo koze k ap pale la. San m pa di anyen e nan sa. San m pa di anyen nan sa. E mwen la, li panse se kèk egare mwen ye. Kòman? Nou gen yon kesyon ki poze, nou p ap site non moun, e nou p ap site non moun, e se sa, e pou respè yonn pou lòt, tout moun ki poze kesyon, nou p ap site non. Sètadi ke, pou nou reponn, e frè nou poze kesyon an, e li di konsa ke mwen gen madanm mwen, e se mwen ki rantre l, e li gen sè, e mwen gen sè, li gen frè, mwen gen frè tou. Men li vle m rantre, li vle m rantre, e li vle m rantre, ebyen frè l, e pandansetan frè pa m nan m pa ka rantre l. Non, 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 sa pa bon. E mentenan l ap fè pwojè pou l rantre fanmi li, mwen menm m pa konnen. Non, non, sa pa bon. Sètadi ke, ebyen, ou bezwen chita ansanm avèk madanm ou, e si toutfwa ou te rantre madanm ou, li vle w rantre yon frè li, yon sè li, ou kapab rantre l. Men se nan dyalòg w ap rantre. Ou konprann? Ou kapab rantre l men nan dyalòg. Kounye a, si w rantre youn pou li, fò w rantre youn pou li, pou ou tou. Li pa ka dakò pou w ap rantre senpleman fanmi pa l, ou pa rantre fanmi pa l. Fò w, tande, ou konprann sa m ap di w la? Sètadi ke, kisa w bezwen fè, sèvitè? Ou bezwen chita ansanm nan dyalòg avèk madanm ou, epi w ap di, madanm, mwen rantre w, e mwen rantre w, e kounye a la, si gen pou m rantre, m p ap ka rantre yon fanmi w, m ap rantre yon fanmi mwen. Lè m fin rantre yon fanmi mwen, ebyen n ap bay travay pou nou rantre yon fanmi pa w. Si toutfwa ou nan peyi a, tande byen wi, ou nan peyi a, pandan w ap travay, ou rantre madanm ou. Kounye a madanm ou pa ka vle pou rantre yon moun pa l ankò, yon fanmi pa l ankò, non, li pa bon. Kounye a kisa ou bezwen fè la? W ap rantre kounye a la yon fanmi pa w. Lòske ou fin rantre yon fanmi pa w, kounye a ou ka rantre yon fanmi pou li tou. Kounye a si toutfwa madanm ou ap travay, ebyen n ap mete kòb sa ansanm, ebyen pou n kapab reyalize pwojè. Non, li pa bon pou madanm nan ap fè pwojè e pou rantre fanmi pa l pandansetan ou menm, ebyen ou pa konnen epi tou bon kòm egare. Non, non, pa bliye medam, e medam k ap travay yo pa kapab fè sa w vle avèk kòb ou paske ou marye. Mesye k ap travay yo, ou pa kapab fè sa w vle avèk kòb ou paske ou marye. Menm jan, si toutfwa gason an al travay, ou mande pou l moutre w likidasyon an, de menm jan tou, fòk ou moutre likidasyon pa w la si w ap travay. Pa senpleman sa, enben kòb w ap travay la nou dwe mete ansanm. Poukisa? Poukisa? Si toutfwa w tonbe ou malad la, sou kont kiyès w ap malad? Sou kont fanmi w oswa sou kont gason an? Sou kont gason an. Si toutfwa w pa travay ankò, sou kont kiyès w ap ye? Sou kont fanmi w oswa sou kont gason? Sou kont gason. Sètadi ke, e Labib di konsa ke li kreye fanm nan kòm yon èd. Fanm, vi ke w ap travay, w ap travay pou ede mari w. Ebyen, lòske kòb la rantre, ebyen, kòb la dwe rantre nan men mari w. Ebyen, menm lòske kòb mari w rantre, kòb mari a dwe rantre nan men, epi nou mete yo fè yon sèl, epi tou, pou n kapab fè pwojè. Ou pa gen dwa fè okenn pwojè andeyò mari w. Ou pa ka fè okenn pwojè tou andeyò madanm ou. Yo dwe ekilibre. Bondye beni w, frè m. M panse yon fòm de vi konsa, li ou bezwen pou chita avèk madanm ou pou nou dyaloge, paske vi sa pa bon. Se yon vye vi li ye. Bondye beni w. E n ap avanse, e frè Maxi, e mwen konnen nan yon fwaye se gason an ki chèf. Èske fi a ka ap pran desizyon l san mari a pa dakò? Non, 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 non. Trè byen. Nan yon fwaye se gason an ki chèf. E se gason ki an tèt fwaye a. Èske yon fi kapab pran yon desizyon san mari l pa dakò? Non, non. Ok, si fi a gen respè pou menm, si fi a renmen w tout bon vre, li pa kapab pran okenn desizyon sanzavwa, enben, ou pa okouran de li. Konprann? Ou pa kapab pran, ou pa okouran de li. De menm jan tou, antanke, ou menm antanke gason, ou pa ka pran okenn desizyon andeyò madanm ou, de menm jan madanm ou pa ka pran okenn desizyon. Si w wè madanm ou ap fè yon bagay, ou di non, ou pa apwouve l, ou pa dakò l, madanm nan dwe chita ansanm avè w, epi dyaloge avè w, enben, pou l konnen ki bi, ki rezon ki fè l pa dakò, epi nou chita, epi tou pou nou wè byen, epi pou nou youn dakò avèk lòt. Si madanm ou pa dakò, ou pa ka fè l. Si mari w pa dakò, ou pa ka fè l. Fòk nou ekilibre. Non. Brèf, non. Madanm ou pa kapab pran okenn desizyon si toutfwa ou pa dakò, paske nou fè yon sèl dans le sein du mariage. N ap avanse pou nou wè si gen kesyon toujou. N ap avanse, n ap avanse. Ja m panse pa gen kesyon ankò non. E pa gen kesyon ankò. Pandan nou rive nan faz la, nou pral eseye reponn yon moun ki te poze nou kesyon. Ja. Mentnan, m pa konn si nou tout nou konprann. E èske nou tout nou konprann? Si nou konprann, di mwen, èske n alèz tou de jan m reponn nou an, n a fè m konnen. E fè m konnen si nou alèz, si nou konprann jan m reponn nou an. E frè pa m, sitou frè m ki poze kesyon an, fè m konprann si w dakò, si w konprann. E si tou pa ta gen yon moun ki ta vle fè yon entèvansyon, kapab fè l. Si yon moun ta vle fè yon sijesyon, ou kapab fè l, paske se pa nou menm sèl ki konnen. Nou tout k ap fè travay la ansanm. Pandan n ap bwè yon ti gout dlo. Ya, e n ap ale rapid, e n ap ale rapid. E n ap ale rapid, mes frères et sœurs. E nou te gen yon moun ki te poze nou kesyon. Li di konsa ke, e n ap wè kesyon moun nan te poze nou an, n ap tou reponn kesyon an. Nou te gen moun nan ki te poze nou kesyon, li di konsa ke, Evanjelis Maxi, si toutfwa, mwen gen yon mari, tande kesyon an wi, pou nou menm ki vle fè entèvansyon, sijesyon pou nou fè yon kesyon. Li di si toutfwa mwen gen mari mwen, ki pa tèlman kanpe sou anyen, a chak fwa li rantre ti, a chak fwa li rantre, a chak fwa pou li rantre nan relasyon seksyèl ansanm avèk mwen, li poko menm touche afè m menm li gentan voye. Zouzout li gentan pa kanpe ankò. Kisa mwen kapab fè nan ka sa? M ap reponn kesyon an, li di si toutfwa m gen mari mwen, e a chak fwa pou m antre avè l nan relasyon seksyèl, pandan l pral penetre, enben li gentan voye san l pa satisfè m, li pa menm fè yon minit menm, kisa m dwe fè nan ka sa? Enben nou pral reponn kesyon sa ansanm. Mentnan, atravè kesyon k poze a, malgre sa se yon lòt etid li ye, ki se, lòske yon gason ap di bonjou prèl, lòske yon gason manke dyanm, lòske yon gason ap fè bèk atè, lòske yon gason, enben, pa ka bay madanm li sèvis jan li ta dwe bay madanm li sèvis. Se tout sa yo. N ap pale de ejakilasyon prekòs. Ebyen, m panse tèm nan menm se ejakilasyon, ebyen, prekòs. Mentnan, nou di konsa ke gen plizyè bagay ki kapab rann gason an pa dyanm. Gason an pa kapab satisfè madanm li avan l moute sou madanm li, li tonbe. Nou pral wè plizyè bagay. Premye bagay ki kapab fè sa, sèvant, se Satan kapab fè sa. Premye moun ki kapab fè sa, se Satan. Pa egzanp, nou te di sa yè swa nan emisyon an, nou di yon jèn gason ki marye avèk yon dyab, yon jèn gason, ebyen, k ap viv avèk dyab nan dòmi, ki gen mètrès ki ap viv avè l nan dòmi, ebyen, li p ap tèlman gen yon dezi pou madanm, pou mari li. Epitou, yon jèn gason ki, ebyen, ki ap fè sèks nan dòmi avèk movèzespri, ebyen, se nòmal movèzespri sa yo jalou, avan l rive sou ou, l ap ejakile. Kounye a, lè ou wè mari w nan pwoblèm sa la, poze mari w kesyon, èske l pa konn wè l gen rapò seksyèl nan dòmi? Konprann, si gen rapò seksyèl nan dòmi, sa se youn nan koz ki kapab koz li voye avan lè. Avan sa se youn. E dezyèm bagay ki kapab fè sa, se strès. Si toutfwa moun nan strese, sa kapab fè sa tou. Pa egzanp, moun nan strese, moun nan ap panse, moun nan ap panse kisa l ap manje demen, kisa demen ap pote, li gen pwoblèm, e l ap panse, eksetera, ebyen sa kapab fè, ebyen avan l moute li tonbe, paske li strese, l ap panse. Konprann? Ebyen, twazyèm bagay ki kapab fè sa, fatig. Si toutfwa moun nan ap travay di, ebyen li fatige, ebyen sa se youn ki ka koz li fè bèk atè. Si moun nan fatige, sa depan travay moun nan ap fè, fatig kapab fè sa. Katriyèm bagay ki kapab fè sa, se lè moun nan manke manje byen. E lòske nouri timoun nan pa byen, li, pa egzanp, nèg la ap manje, men li pa manje manje ki gen fòs, manje ki pou remoute l lan, ou konprann? Lè moun nan manke manje byen, li manje kòm pou l manje, men li pa manje byen, li pa pran eleman ki, li pa pran eleman ki pou ba l fòs, eleman ki pou, ebyen, moute li. Ou konprann? Sa kapab fè sa. Lè moun nan manke manje byen, lè moun nan manke bwè ji, e ji kole, ji prepare, pa reflèks. Non, si moun nan ap plede bwè reflèks tout jounen, ebyen, li p ap ka ba w sèvis, tande. Si w wè moun nan se reflèks y ap bwè, li p ap ka ba w sèvis. Si moun nan se tout jounen se grenn diri y ap manje, li p ap kapab ba w bon sèvis. Se pou moun nan kòman aprann bwè ji kole, ji prepare, konprann, ebyen, se pou moun nan aprann manje mayi, moun nan kòmanse aprann manje legim, manje fèy, manje bagay remoutan pou l kapab frape. Sa di ke sa kapab koz sa. Senkyèm bagay, se lè moun nan anvi w twòp. E senkyèm bagay ki kapab koz moun nan fè bèk atè, se lòske moun nan anvi w. Pa egzanp, ebyen, si toutfwa nèg la nèg la twò anvi w, li pote anvi pou ou twòp, ebyen, avan l moute, l ap tonbe paske li anvi w twòp. Tout sa yo sa se de koz ki kapab koz moun nan fè bèk atè. Epi nou gen dòt toujou ki kapab koz moun nan fè bèk atè toujou wi. Enben nou pa site toujou, men gen anpil e anpil. Lè moun nan konn konsa, kèkfwa, si toutfwa moun nan nan jenès ou, si moun nan gen yon lòt fi, enben sou ou menm li kapab koz sa. Si moun nan gen yon lòt fi sou ou menm, li kapab koz sa. Pa egzanp, si moun nan fenk marye, epi si moun nan fenk marye, sa kapab koz sa. Pa egzanp, yon nèg ki fenk marye, epi ki t ap mal manje, mal dòmi, ebyen, avan l moute, l posib pou l tonbe. Kounye a, se lè w kòmanse remoute moun sa pandan 2 mwa, ebyen, moun sa pral kòmanse pran ekilib pou jiskaske li rive byen. Trè byen, m panse se tout sa ki kapab koz sa. Solisyon. Solisyon an se priye. Lè w wè mari w nan faz sa, lè w wè madanm ou nan faz sa, ou priye Bondye, ebyen sou sa. Lè w priye Bondye pou kòmanse chase tout dyab, tout demon ki kapab koz, ebyen mari a nan fasad sa. Si se yon dyab ki koz li. Dezyèm bagay, ebyen, dezyèm bagay ou bezwen fè, ou bezwen bay mari w anpil afeksyon. Pa egzanp, lòske yon gason twouve l nan etap sa, li santi l malalèz, li santi l wont pou l wè li fin pase yon bon ti tan ansanm avè w, epi tou moute l moute sou ou menm, li gentan tonbe. Lè jèn gason an ap twouve l nan etap sa, l ap santi l wont, l ap santi l gen pwoblèm. Epi tou, ban m di w yon bagay, gen moun ki konsa, se fè yo fè yo sa tou, tande. Gen moun ki konsa, se fè yo fè yo sa. Se lakay dyab yo fè yo sa tou. Se yon ansyen manman pitit li ki fè l sa. Se yon ansyen mennaj, yon ansyen fiyanse ki fè l sa, ki fè l pa gason. Gen moun se fè yo fè sa tou. Enben, jèn gason sa ap santi l li malalèz, l ap santi l pa nan anbyans li, l ap santi l pa byen lòske l twouve l nan yon fasad konsa. Enben, kisa ou bezwen fè? Ou bezwen bay fi sa, nèg sa anpil afeksyon. Moutre l avèk zye l ap ka satisfè yon lè kanmenm. Avèk zye, tout bagay ap posib. Bay anpil afeksyon. Paske nou konn jwenn kèk fwa lè mesye yo nan sitiyasyon sa, medam yo imilye yo anpil, li di yo pa gason, ou pa vo anyen, bonjou prèl, orevwa, eksetera. Nou bay nèg la anpil non. Depi w ap bay nèg la non konsa, w ap meprize nèg la konsa, olye pou w ranje l, se gate w ap gate l. Imajine w, lè nèg la moute, li tonbe, ou fawouche, sot sou mwen makak, w ap manje manje m yo pou gremesi, sa w itil menm. Kounye a nèg la olye nèg la pral vin strese plis toujou. Nèg la pral vin strese. Kounye a, lè moun nan konsa, se bay plis lanmou, bay plis afeksyon. Epi tou, ebyen, avèk metòd, w ap ka rive. Twazyèm bagay pou solisyon, se bay moun nan bon ji. E pou l kapab remoute. Bay moun nan bon ji kole, bay manje, manje fòs pou l kapab remoute. Konprann se sa pou fè. Konprann e ok. Ok. Bay bon ji pou kapab remoute. M panse e gen lòt bagay ankò e ou kapab fè, pou kapab remoute mari w, pou l kapab ba w sèvis. E gen remèd natirèl pou kapab fè tou. Si toutfwa ou enterese, ou renmen e sa k di la a, e w ap travèse pwoblèm sa a, e ou nan fas sa, ou nan faz sa, ou gen, ou mari w ap ba w pwoblèm sa, madanm ou ap ba w pwoblèm sa, e nou gen remèd natirèl nou kapab di w fè, e nou p ap rete pou n ta di w yo, sa se yon lòt emisyon li ye, men si w ta vle konnen, paske nou p ap di w kilè n ap ka vin ak emisyon sa, e si toutfwa w ta vle konnen remèd w ap bezwen pou mari w kapab ba w sèvis, remèd natirèl, ebyen, rele nou nan telefòn sa yo k ap pase anba live lan. E rele nou nan telefòn sa yo k ap pase anba live lan ki se 9 91 56 00 96. Ekri nou an prive epitou n ap di w tout rès bagay ou gen pou fè pou kapab rezoud sa avan yon semèn. Bondye beni w, Bondye kache w. M panse m reponn wi. E moun yo ki te gen enkyetid sa, moun ki te poze mwen kesyon sa. M panse n ap avanse. M pa konn si gen lòt kesyon ankò pandan n ap pran ti poz mizikal, si gen lòt kesyon ankò pou n reponn pou laglwa de Dye. Ja, e n ap avanse, e n ap avanse avèk emisyon, e n ap avanse avèk emisyon. E m panse aswè a, e n ap kanpe nan, e n ap kanpe la, e n ap kanpe la, e n ap kite twazyèm pwen an pou, e n ap kite twazyèm pwen an pou samdi. E si toutfwa gen kesyon, gen sijesyon, n ap pran. E si w santi w ta beni ansanm avèk mwen, e fè m kesyon, fè m sijesyon, epi tou n ap ka aprann plis avèk. Si pa gen kesyon, sijesyon, nou pral mete fen pou aswè a. Jèn fi, jèn gason, pa di w marye kòman di Bondye avan. Lè konnen w sou kretyen, ou pa fouye men kò konsa. Ou gen yon kanmarad, èske w aksepte ou menm pou Abraram? Jèn fi pou gen Abraram, èske ou menm se yon Sara?